Blonde, w ap di manmi w se men mwen mete sou ou. Pa vre? Men Blonde, kè w pa sote avan w repete koze sa? Wi, Louko. Sa w tande m di a, mwen fin di l e m siyen dèyè l, ni m p ap fè bak. Blonde, m te kwè w te di w te renmen m. Pouki se sa w chwazi fè? E ou menm, Louko, ou pa t di ou te renmen m tou? Ou pa t di w te renmen m? Pouki se kounye a w chwazi di nou p ap ka kontinye? Epoutan ou te toujou di w ke w renmen m. Ou sonje premye fwa nou te sòti a? Mwen mete w chita m pale ansanm avèk ou. Mwen di w nou p ap ka renmen. Ou pa t dakò avè m non Blonde. Ou pa sonje sa? Ok Louko, pa gen pwoblèm pou nou pa kontinye. Avèk yon sèl kondisyon. Wè, sa w te fouye a, w ap bouche l pou mwen. Aprè sa, tout bagay ap fini antre nou. Sèl kondisyon sa pou m pa ta rele manmi m pou m mete l okouran de tout sa k ap pase antre nou. Blonde, kisa m te fouye? Sa w ap di konsa? Louko, sa m ap di konsa, kisa w te fouye? Ou pa t konnen lè w t ap fè sa, non? Louko, pase men nan zye w, ou genlè pa wè byen, se Blonde ki devan w lan. Ou genlè panse se nan kanal Wanament la w te ye. Se pa ladan w te ye non cheri. Pase men nan zye w pou w wè kiyès ki devan w lan. Blonde, why ou fè sa? Pouki ou fè m sa Blonde? Poukisa m fè w sa? Louko, w ap kontinye oubyen w ap toujou met fen an? Blonde, ou mèt ale, m ap rele w. Ok, pa gen pwoblèm. Mwen ba ou inèdetan pou reflechi, pou rele m. Dakò. Dakò. I love you. Mwah. Dakò, dakò. Woy! Padon Marilyn. Marilyn padon wi eskize. Se pa espre m fè non. E pa espre w fè Ti Zoulit? Poul la pou ap fè van sou moun. E pa espre m fè vre non Marilyn. Marilyn, ou pa konn chita yon jan epi pete a tou soti, ou pa konn chita konsa? Ebyen ou pa enkle Ti Zoulit kan pete a tou soti e frekan w frekan wi. Ou pa respekte moun. E pa espre m fè non Marilyn, e ou pa konn pete ou menm. Ou pa konn pete? Kounye a la on ti pete m fè kounye a ou gentan ap di m frekan. Ou pa konn pete ou menm? Ou pa gen dèyè? Wi Ti Zoulit, m pral pot matmwazèl Vava plent pou ou paske ou pa respekte moun, pou m la m chita la bò kote w pou w ap fè gaz sou mwen. Padon Marilyn, ou pa bezwen di Vava sa, padon. E pa espre m fè non. Blonde, sa ou gen w tris konsa? Pa di m se Tati w sonje non. Tati poko menm gen yon mwa menm. Pa tèlman non. Men, si m tris, obligatwa se manmi pou m sonje? Mwen pa di sa non. Men Blonde, ou pa gen anyen sou kont ou pou ta tris konsa? Se vre, ou menm ki toujou tris nan kay la. Se bagay ou gen sou kont ou konsa k fè w toujou tris? Ok, ann kite sa. Oh, apa bebe pa rele m toujou? M ba li inèdtan pou l rele m, men l fè dezèdtan pase l pa rele m. Hum, l ap djike m. M tèlman anvi w konnen, w ap fè makak. Moun ap vin di m tris se manmi m sonje. Fè makak. Marilyn! Marilyn! E ou yo rele a wi Marilyn wap gade m nan ale non. E ou yo rele a ale. Mama! Granmoun, men mwen wi, sa w genyen? Granmoun mama, ou wè m sanble a granmoun mama. Ok ti bra, sa w genyen? Mwen te pase salye w mama, m pa wè w dep maten. Ok ti bwa, ou fre wi. Waww mèsi mama m santi m kontan paske w di m fre. Dakò ti bwa, ale non pou matmwazèl la pa vin jwenn ou la. Ok mama, mwen kontan fè ti pale sa avè w mama. Ok ti bwa, ou mèt ale. Ok mama m prale. M pa twò se sa fè m pase la wi. Blonde, m pa konprann ou non, sa k pase? M pa konprann jan w ye a non Blonde, sa w genyen? Louko, ou fè sa koute m wi. Blonde, m santi sa wi. Blonde, ou kwè w gen mennaj? Non, se ou m vle pou fè sa. Blonde. M pap kapab. Ann bay vag. M ap bay vag wi m pap kapab. Sa fè w pap kapab la Louko? Bon se ou m vle pou fè sa w di w pap kapab. Blonde, m pat panse l te konsa. M pa vle l konsa. Blonde, si m fè sa, kisa w panse sa pral ye pou mwen demen? Pa gen anyen k ap bay ou Louko. Jan w santi w fè bagay la. Blonde, arèt. M pap kapab. Blonde, e Vava? Louko, m pa renmen sa non. Sa w vin chèche la? Sa w vin fè la? M pa renmen sa non. Kounye a w vin dekonsantre m poukisa? Blonde, e manmi w? Louko, manmi pap konnen. Ok? Manmi pap konnen. Se nou de a k ap fè l manmi pap konnen. Louko, se ou m vle pou fè sa wi. Si m te gen yon lòt moun fè l, m t ap gentan bay pou li. Blonde, poukisa w pa t janm di m sa? Louko, si m te di w sa ou kwè w t ap dakò? Men ou rive nan wout ou vle fè bak kounye a w di poukisa m pa t di w sa. Blonde, m renmen w se vre, men m pa santi m ka fè sa non. Ou poko fòk ou fè l. Fè l, poukisa ou pa fè l la? Ok, ok Blonde, ou pa bezwen kriye ok. M rive, jan l pase l pase. Ok Louko, pa gen pwoblèm pou nou ka kontinye, avèk yon sèl kondisyon. Wè, sa ou te fouye a, w ap bouche l pou mwen. Aprè sa, tout bagay ap fini antre nou. Sèl kondisyon sa pou m pa ta rele manmi m pou m mete l okouran de tout sa k ap pase antre nou. Ti Zoulit, fò w tande sa m ap di w wi. Aprè sa ou ka vin fè pou kont ou. Wi Marilyn, m ap tande, ann ale. Ok, ann kòmanse. 1 plis 5. Sa ba w konbe Ti Zoulit? Marilyn, ou pa byen di non. M te di Vava ou pa t ap ka moutre m li. Li di m ou ka fè l. Kounye a la, sa w ap di konsa? Kòman m pa byen di a, Ti Zoulit? Marilyn, se pa konsa pou di. E ou menm, kòman w t ap di? Yo pa di 1. Yo pa di plis. Yo pa di 5. Si w ap di, w ap di 1 plis 5. Ok, ann ale. 5 plis 6. 1. 1 plis 6. Ah, m pa ka di bagay sa, Ti Zoulit. Kot sa w pa ka di a, Marilyn? 1 plis 5. Sa se ou pa ka di a, Marilyn. Ou se 1 plis 5. W ap griyen dan w. Se pa konsa. Fèmen dan w. Lonje bouch ou pou di 1 plis 5. E konsa pou di wi, Marilyn. Sa fè konbe? M pa konprann Marilyn, kòman sa fè konbe a? M pa konprann, rekòmanse. 1 plis 6. Sa fè konbe? Sa fè 6. Ok, ann pase kite sa. Ann pran yon lòt. 11 plis 11. Sa ba w konbe, Ti Zoulit? 11 plis 11. Sa fè konbe, Marilyn? Wi, Ti Zoulit. Ok, sa fè 4. Kòman sa fè 4 la, Ti Zoulit? Ah, Ti Zoulit, ou pa konnen 4? M di w 11 plis 11. Ou di m 4, Ti Zoulit. Wi, Marilyn, sa fè 4. 2 1 devan, 2 1 dèyè. Plis nan mitan. Sa fè 4, Marilyn. Ou di y pa bon. Ti Zoulit, se 22 l fè. Li pa fè 4. Se 11 plis 11 mwen di w. Mwen pa di w 2 plis 2. Se 2 plis 2 ki fè 4. Marilyn, ou mèt kite Marilyn. M pa renmen konsa Marilyn. M te di Vava ou pa t ka moutre m li. Sa fè 22? Oh Marilyn, sèl gwo bagay menm ou konnen Marilyn, ou pa konn ti bagay non. Ti Zoulit, mwen ba w vag tande. Matmwazèl Vava a montre w. Mwen m pa ka montre w. Lè yo di w yon bagay se pa w ki bon. Ou gen 11 plis 11. 2 1 devan, 2 1 dèyè. Pou di m se 22. Wi Marilyn. Te di Vava w pa t ka moutre m li. Enbyen oke, m ale, matmwazèl Vava a moutre w li. Ou mèt ale. Yo di se 22 y bay, li di w se 4 li fè. Sa fè 4. 4. Woy! Konsa Marilyn te egare la mesye. Ti sa li pa ka konnen. Ou gen 2 1 devan, 2 1 dèyè. Sa fè 4. Marilyn di w o 22. Marilyn nan egare mesye. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. Kòman w ye? Mwen byen. Ou fin reflechi? Non, m pa t ap reflechi avèk anyen non. Blonde, kisa w deside fè avè m? Louko, ou vle se mwen k pou deside pou ou? Ok. Blonde, mwen pa wè sa pou m di w aprè ke nou p ap ka kontinye. Blonde, si m Malgre mwen fè yon gwo erè, mwen pa dwe antre nan relasyon avèk ou. Mwen konprann pou ou an, mwen pran tò a pou mwen. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. Louko, si m di w, mwen konprann yonn nan sa w di yo? Kòmsi m tande w ap di m pou m pwoteje w. Pwoteje w nan kisa? Blonde, fè m gras, tanpri. Fè w gras? Ok, Louko, pa gen pwoblèm. M pral rele manmi m, m ap di l sa, epi l a fè w gras. Mwen panse w te gen yon bagay serye w t ap di m. Pa gen anyen serye m t ap di w. Babay, Louko. Blonde. Been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays. Way back a year ago. Sa w gen ankò, Louko? Blonde, apa m ap pale avè w ou pran telefòn nan w rakwoche m nan figi m. Blonde, ou pa bezwen rele manmi w. Ou pa bezwen rele l, Mwen dakò ansanm avèk ou, ou pa bezwen di m sa. Ok? Ou dakò? Nan ki sans ou dakò la, Louko? Louko, mwen pa fòse w non. Blonde, ou panse si w di manmi w sa, l ap bèl pou mwen? Antanke yon moun ou di w renmen. Èske se lanmou ki ap pouse w fè sa w fè a? Ah, ou te panse l pa t ap bèl pou ou, men mwen te panse l t ap bèl pou mwen. Lè manmi m vin konnen sa l te panse de mwen an se pa sa. Ou panse l t ap bèl pou mwen? Dakò Blonde, pa gen pwoblèm. Ou pa bezwen rele manmi w pou di l sa. Mwen dakò ansanm avèk ou. Mwen la. Epi n ap tande talè, ok? Pa santi m ok. M pral repoze m. Ey, talè, talè Louko, talè. Mwen gen kèk prensip mwen anvi ba ou. Dakò, m ap tann ou. Ok. Louko. Premyèman. Menm jan ou konn vin wè m chak lè l pa la. Dezyèmman. Mwen sipoze vin chak fwa m bezwen w. Twazyèmman, mwen pa vle ou met nan tèt ou ke m se nimewo 2. Katriyèmman, lè w ap sòti, fòk mwen toujou konnen. Dakò, pa gen pwoblèm. M ap jere sa. Dakò. Je t'aime. Je t'aime aussi. Merci. Alo. Besti, kòman w ye? Mwen byen, Kasou. Bes, kòman w reponn mwen konsa? Sa k te gitan gen la? Kasou, mwen pran limit mwen avè w, paske yon ti frekan ou ye. Pa di sa Bes, n ap janm pa zanmi? Yon ti blag mwen ap fè avè w pou pran tout tan sa èdmi avè m besti? Non, mwen pa lènmi avè w, mwen ba w limit ou. Ok Bes, mwen rele w pou nou ka ale a Bes ou pa pwale? Mwen pa pwale non Kasou. Sa k fè sa Bes? M te kwè w te di w ta pwale. Non, mari m pa vle m ale, mwen pa pwale. Besti, ou gen mari? Piga yo bat ou nan mari moun yo non, kote w jwenn mari sa a? Depi se pa nèg ou Kasou. Epi sa m wè w gen la a m pa t ap bezwen l kòm nèg. Oh, Ricardo, mari m pa nan labouyi patat ansanm avèk ou non, sa non l vin chèche nan bouch ou? Sa mari m vin fè nan bouch ou? Ou soumoun anpil wi. Kasou, ou pi soumoun pase m, paske se ou k vin tchike bouda m, m pa t rele w sanwont. Ou soumoun wi Ricardo. Kasou ou menm ki soumoun, ki frekan. Ou fè ben, vye masisi sal. Babay. Dakò limena pwòp. Alo cheri. Kòman w ye cheri? Mwen pa twò byen non bee. Sa w genyen? Tèt mwen ap fè m mal cheri mwen kouche. Oh se vre, ou te fache, sa k do fè sa? Non mwen pa konn sa k fè sa non. Ok, ebyen m ap vin wè w bebe. Ah, ou pa bezwen vini bebe. Mwen pral bwè yon konprime, si m pa ok, m ap fè w konnen. Ebyen ok cheri, m ap tann apèl ou. Ok bebe. Dakò bbe. Dakò cheri. M poko janm wè limena pye long sou moun konsa non se Kasou. Li antre nan tout sòs ki pa gade l. Bon m wè l gen yon ti kokobe nan men l, li panse m ta vle l. Limenna pye long sa y ap bay pou Kasou a, li tèlman soumoun. M pran limit mwen m pa pale avè w, kounye a w vin rele m, w ap vin di m wi, mari moun pinga yo bat mwen. Ki frekan sa? Wè pye l ki long ay pye mayigwen an, li pa long pou granmesi. Sèl mache fè jouda. On lè pi l ap kase kè w nan mache kay moun ay fè jouda. Kite l djige bouda. M konnen li pa konn kiyès ki Ricardo a. Sa Aldo gen la? Fache l fache wi. Depi se lè l fache li gen tèt fè mal. Epi m di m pral wè l, li di m non l ap rele m. Sa k dwe fè l fache la? M pa kwè pou menm bagay moun nan ap rele m nan pou l ko ta fache. E a pou sa, li gen yon lòt bagay. Ok, m pral kot zanmi m nan, lè m ap sot kot zanmi m nan, m ap pase lakay li. Li mèt pa rele m, m ap pase. I'm a little fucked up, got me feeling so stuck. I think that I'm unplugged in my brain. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. Matmwazèl! And for the first Matmwazèl Blonde! in a long time, I'm alright. Matmwazèl! Seen a lot of change. Mwen wè w kouche deyò a w ap dòmi, matmwazèl. Mwen t ap di w pou w al kouche andedan, se pou sa wi k fè m leve w. Gad jan Marilyn fè m sote mesye. Kò w ap fè w mal sou chèz la, al kouche andedan. Ok Marilyn, ou mèt ale. Dakò matmwazèl, fò w leve wi. Wi, m ap leve, ou mèt ale. Dakò. Yon rèv m ap fè kareman vin reveye m wi. All will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays. Way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were. Blonde, m ap vini wi, mwen sòti. Ki bò w ale? Mwen gen yon ti zanmi m lekòl la. Li toujou ap plenyen pou m al konn lakay li. Epi mwen wè m p ap fè anyen la, epi mwen rele l, li vin chèche m pou m ka al konn lakay li. Ou nan zanmi? Moun isi pa konn gen zanmi non. Lè ou pran nèg ou, ou ap konnen. Kòman pou yo pran nèg mwen an Blonde? Sa nèg mwen an ye? Yon choz oubyen yon ti bebe? Blonde, pa met bagay sa nan tèt ou. E si yon fanm ta vle pran Louko nan men m, konnen l ap tou pran m tou, n a tou fè krèy. Ou anvi fè krèy? Mwen pa di sa non, men si yon fanm vle pran l, l ap pran m tou paske m p ap kite Louko pou pèsonn. Humm, degaje w. Dakò, m ap vini. Dakò. Cheri, Bebe. Sèvi zanmi m nan pou mwen, silvouplè. Pou mwen? Wi, Vava. Ok, Jessica. Mwen bon. Sa k pase, Vava, pou w vin lakay mwen pou di m ou p ap bwè anyen, poukisa? Se pa pou anyen mwen di sa non. Menm lakay mwen, mwen prèske pa sou anyen. Koz mwen gen yon pakèt bagay k ap boulvèse m, Jessica. Men se pa pou anyen ki fè m di w sa. Sa k pase? Pale avè m non. Mwen wè w tris wi. Jessica, pwoblèm mwen tèlman anpil nan moman yo la. Mwen gen yon moun k ap rele m nan telefòn maten kòm midi. Kòman sa, Vava? Li di li se mennaj mwen. Li fè mennaj mwen fache ansanm avèk mwen pou sa. Ou gen pwoblèm vre wi, ou pa konn moun nan Vava. Sa pa anyen toujou. Mennaj mwen pa gen tan pou mwen. Mennaj mwen ap ban m manti. Jan nou te konn fonksyone, franchman, m pa jwenn li ankò. Chak jou m ap reflechi, mennaj mwen te genyen an, mwen pa genyen l ankò. Koz li chanje. Jessica, mwen reflechi anpil. M pa konn kisa pou m fè. Tèlman bagay sa boulvèse m. E moun k ap rele m nan telefòn nan, se li menm ki chèf tout bagay ki koz mennaj mwen vin chanje avè m. Vava, si w wè konsa, li gen yon lòt fi. Ou pa panse avèk sa? Wi, mwen panse avèk sa wi. Poukisa w pa pran liy telefòn li pou konn sa l ap regle? Jessica, pran liy telefòn li. Ou pa renmen m non. Ou pa panse si m pran liy telefòn li, m tonbe sou yon bagay konsa, m ka tou mouri? Tèt chaje. Bon, kòman m ka ede w? Nimewo telefòn moun nan w ap ban mwen l. M ap rele moun nan, fò m konn kiyès li ye. E m ap fè w konn ki moun. Ok Jessica, se yon bèl ide. M ap ba ou nimewo a, w ap rele l, epi w ap pran l sou plan, jis ou konn kiyès. Nan lavi yo toujou di w pa fè moun konfyans, men mwen fè w konfyans. E yo toujou di pa gen bon zanmi. Se pa tout ki pa bon zanmi. M ap eseye ansanm avèk ou. Mwen menm, m kwè nan mwen. Lè m gen yon zanmi, li se kè m. Li se yon zanmi sekrè pou mwen. M pa vle ke ou trayi m. M ap ba ou nimewo telefòn nan jis pou ede m. Ok, mwen konprann tout sa w di yo, men m pa yon moun konsa. Ou konprann? M pa yon moun konsa. Depi m avèk yon moun, mwen avè l. Depi w wè m di w m ap ede w, m ap ede w, mèt fè m konfyans. Mwen la pou ou. Mèsi. Blonde, w ap manje ansanm avèk mwen oubyen w ap bwè? Mwen oke, Kasou. Ou pa bezwen fatige w pou mwen. O, poukisa ou fè m wont? Non Kasou, mwen pa fè w wont. Mwen oke. Ebyen oke, m ap vini. Dakò, m ap tann ou. Dakò. Hello? Hello? Kiyès? Kervens. Oh, Kervens, antre non, m ap vini. Dakò. Kervens, ou mèt chita wi, m ap vini. Ou ok? Yes. Ok, non pa m se Kervens. Ou ka di m kòman w rele silvouplè? Ok, mwen se Blonde. Oh waw Blonde! Ou pa sonje m non? Vrèman, mwen sonje m te wè w yon fwa wi, mwen pa sonje ki kote. Ok, Nou te wè yon fwa, vrèman. Mwen toujou mande Kasou pou wi. Se vre? Wi. Ok. Ou ka fè m kado nimewo telefòn ou, silvouplè? Telefòn mwen? Sa pou fè l? Jis pou m salye w. Si sa p ap deranje w. Mwen pa kwè l ap posib non, koz mennaj mwen p ap dakò. Se vre? M pa kwè sa t ap deranje l non, paske li p ap konnen. Silvouplè. Humm, mwen p ap kapab. Ebyen oke, pa gen pwoblèm. Oke. Si yon lè ou deside ban mwen l, w a di Kasou sa, Kasou a ban mwen l. Kasou? Apa ou pa vini? M ap vini Blonde, pasyans, m ap vini. Ok. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never. Louko, mwen vle mande w eskiz pou jan m te pale avèk ou. E ou konn sa deja se pa fòt mwen si m pale avè w konsa. Louko, m renmen w. Louko, lè m avè w kè m bat fò. M panse si mwen avè w pa t ansanm, kè m ap sispann bat. E ou panse si kè m sispann bat, mwen p ap ka reviv ankò. Louko, si m t ap chwazi renmen, se pa ou m t ap chwazi. Men, se kè m ki chwazi. Louko, m renmen w, mwen vle w konprann mwen. Lè m reyaji mal, se pa fòt mwen, se lanmou k ap pouse m fè sa. Blonde, m p ap ba w manti, ou vibre m. Ou vibre m avèk pawòl ou yo. Mwen mete m nan plas ou pou m konprann tout sa w santi yo. Ou pa bezwen kriye cheri, mwen la pou ou, m ap pwoteje w. Ou mèt fè m konfyans, m p ap lage w. Blonde, ou alèz kounya? Cheri, mwen pa kwè m gon alèz ki plis ke lè m bò kote w. Tout alèz mwen se lè mwen avè w. Se vre? Wi cheri. Blonde, ou gen yon gwo pwoblèm lakay ou m pa twò fin renmen. Kisa l ye bebe? Mwen pa renmen lè w ap fè jalouzi ki pa gen plas yo. E yo fè w enbesil dèfwa. M pa renmen sa non. Ok bebe, mwen pwomèt ou ke m ap aranje sa. Ok cheri. Kiyès sa? Alo? Bebe. Kote ou ye la? Mwen lakay ou wi. M ap sone nan telefòn ou pa janm pran apèl la. Woy, cheri ou lakay la? Mwen pa la non. Mwen poko ap vini. Oh, cheri. Machin ou la ou di ou pa la. Epi depi kilè ou te konn sòti pou pa di m? Bebe, machin nan gen yon ti pwoblèm mwen pa sòti ansanm avèk li. Ok, kisa pou m fè kounya? Kòman m ap fè al lakay mwen? Sa k te mennen w vini? Ray mwen te mande wi cheri. Ebyen cheri, mande Ray pou ka retounen. Dakò, m ale. Dakò cheri. Dakò. Lè m vini ma n ap wè, m ap rele w. Dakò bebe. Ou wè sa m ap di w la Jessica? Machin li la, li di m li sòti. Tèt chaje, li gen dwa sòti wi si machin li gen pwoblèm. Li ka sòti. E kounya, sa n ap fè? Mwen pa gen lechwa non Jessica, ke retounen lakay mwen. Ok, ann ale non. Ou poko prale? Bebe, pouki ou tris la? Li ale cheri, w ap fè m tris. Li ale deja, ou pa oblije tris pou sa. Mwen la ansanm avèk ou. Ok Blonde. Se paske l vin jis bò isi a pou l retounen ankò wi. Wi bbe, li t ap toujou ale wi, se pa la li rete. Fòk li t al lakay li kanmenm. Wi m konnen men li pa gen machin, se ray l ap mande pou l retounen, se sa k pwoblèm nan. There's too much that's going on, I don't know what to do. Paralyzed by options in this world, can't pick and choose, yeah. Everybody's life is on display, including you. Yeah, I feel every day is just the same, stuck in a loop. I need some variety, I'm sick of this anxiety, I'm sick of this society. They make us feel a rivalry, compare ourselves to others, but we all got different mothers. We were raised in different structures, so we're different, it's no wonder, yeah. I just want a great life, something where I feel like I just didn't waste time. Something I look back and say that was a great time. Cause man, I just hate when the years pass by the wayside. I'm so lost inside, and I need a little time to find who I am in this life. I will find a way to feel alive. I'm so lost inside, and I need a little time to find who I am in this life. I will find. Blonde, m pa ta vle pou yo santi gen moun deyò a non. Dòmi deja, lè konsa je yo pa klè. Ah Blonde, je w klè ou di m yo menm je yo pa klè. Mwen menm yo panse m andedan wi, yo pa konn si m deyò non. Ok, w ap regle afè w deyò a yo menm. Ou panse y ap dòmi yo menm? Bon, m oblije, se konsa w ban mwen l. Mwen pran l, se lè konsa k pou mwen. Ah Blonde, pa di sa. Depi maten nou ansanm cheri, pou di lè konsa k pou ou? Ah. E vre, e vre, depi maten nou ansanm. Cheri, zanmi m yo gen yon ti jounen y ap òganize, yo te envite m wi. Mwen pwale, epi fòk ou ale ansanm avè m. Cheri, m p ap ba w manti, nou p ap ka ale. Bebe, sa k fè sa, si w pa pwale, mwen ka ale? M pa konnen, si w fè desizyon w pou w ale, pa gen pwoblèm, men mwen di w nou p ap ka ale. O se vre? Enbyen oke cheri pa gen pwoblèm. Mwen pa prale mwen tande sa w di an. Enbyen oke m pa di w pa ale non men m di w nou p ap ka ale. Oh! Se nan nivo sa matmwazèl la pa bon la? Bon, m te panse se blag wi. Matmwazèl la ap resi kenbe jodi a. Lè konsa, pou tifi w nan lari. Kounye a men l ap konstwi anba mach la. Èske si manman l te la, li te ka fè bagay sa? Fòk mwen al di matmwazèl Vava bagay sa, fòk matmwazèl Vava vin wè l. Matmwazèl Vava! Matmwazèl! Sa gen, Mayline? Vin m pale w silvouplè. Sa pou fè m?